E pou pwoblèm jounalis yo? Nou ka konprann. Konferans la pral kòmanse, anpil moun pataje videyo a, silvouplè. Mesye, ba espas la, mesye, fout sa, mesye. Se jounalis yo ye. Bay jounalis yo espas. Pataje videyo sa. N ale, n ale, n ale vit. Sèlman n ap fè yon ti jan sou de bò yo pou moun k ap filme yo. Tande? N ap ouvè, n ap gade. Fò ti avanse, fò ti avanse. Fò ti avanse. Ann fò ti avanse. Lòt bò, ann fò ti avanse. E, mande moun sa fò ti avanse pou nou. Mèsi. Nou di bonjou a tout moun. Maten an, konferans sa a, m kwè se pou n pote solidarite nou bay pèp libyen an. M kwè gwo peyi yo, fòk yo gade nan glas pou yo wè sa yo fè pèp libyen an. Dezyèmman, tout moun konnen sa k te pase Riyèl Vayan. Se pa yon dat nou ka bliye. E nou deja nan mitan rivyè a, nou pa ka fè bak pèp ayisyen. E sa k fè m vin anonse, demen maten, nan pye Papa Desalin, se mwen menm ki pral pote drapo manifestasyon an. E se vre gen difikilte. M kwè nou te pran yon gwo responsablite devan nasyon an. E m vin la tou, se pou m remèsye laprès pale, ekri e televize, pou n remèsye dirijan avèk manm Pitit Desalin. M te kontan wè anpil manm Fanmi Lavalas te prezan nan ayewopò a. M vin salye yo. Anpil lòt pati politik, mesye taksi moto yo, sosyo-pwofesyonèl yo, moun geto yo, anpil etidyan te la tou, anpil elèv lekòl. Pandan 2 jou, yo fè solidarite ansanm avèk nou. M kwè m pa t ka pa vin remèsye moun sa yo. Malgre kou gouvènman ban nou nan kad vwayaj sa a. Ebyen m p ap pale twòp, m sèlman te vle di tout moun, demen maten, depi vè 10 è edmi, m ap nan pye moniman an. E nou envite tout moun pou yo pran lari an, paske nou pa ka kanpe nan wout pèp ayisyen. Si n kanpe nan wout, yo pral mete yon konsèy elektoral pèmanan, yo pral mete yon lame, yo pral mete konsèy konstitisyonèl nan deng nou, e yo pral amande konstitisyon an kontre nou. Prefere nou mouri debou. Ke nou mouri kouche. Olye nou mouri kouche. Viktwa pou ou! Viktwa pou ou! Sa ka rele yo kaka! Antouka, mèsi laprès. E tout moun dirijan ki la yo. M sèlman te vin anonse sa, ke nou reprann aktivite yo. M te nan non m vini. Nou p ap tèlman aktif nan lari an, men n ap la. M te sèlman vle di tout moun pèp ayisyen an, mèsi anpil pou sipò yo ban mwen e nou koumanse reprann aktivite nou. Mèsi anpil. Viktwa pou ou! Senatè, senatè, eskize, nou remake genyen anpil difikilte pou rive pale. Èske apre vizit medikal ou a Kiba, kisa doktè di w, gen de entèpretasyon k ap fèt pa rapò avèk gaz lakrimojèn ki konn.